Kot kafe a, papa? M ta fè kòm kafe a, yon ti kafe. Ay! Oh, mwen pèdi jodi. Oh! Jezi. Jezi, m pa sa m pase lè sa non, Senyè. M ta rele Keisha pou m di l sa wi. Kòman m pral di l sa la? Kòman m pral fè sa? M mete kouran desi. Sista? Keisha? Wi, Marceline, sa w gen? M pa vle w silteplè. Ah, tifi, m ap gade afè m byen pwòp, sa pou fè m? Mwen serye w ap di? M pa gen m ap di w non pli. M swete w m bay serye w ap di, m ap gade afè m, m ap tounen. Wi, men mwen sa m di w sa pou mwen. Ou gen ti figi konsa. Pwoblèm. Ki pwoblèm pou gen? Sa k sou kont ou, ki pwoblèm pou gen? Pou fè figi w fennen konsa pwoblèm. Ki pwoblèm sa ye la? Keisha, m pa vle w m pa di w sa non. Kisa w gen? Sa k ap fè w mal? M pa gen anyen k ap fè m mal. Ou bezwen pou rele m pwoblèm, kisa k ap fè w mal, anyen k ap fè w mal. Kisa w genyen? Di m sa w genyen. Ay sista, franchman. Si m di w m pa kwè w ap kwè m. Roseline, si w gen yon bagay pou di m, di m li. Wè m pa ka nan sispenn. Si w gen yon bagay pou di m, di m li. Sista, m ansent. Kisa? Sista w ansent? Kòman w ansent lan? Pou kiyès? Oh, pou mennaj mwen sista. Haa men li. Men sa m ap gad tout jounen chak tan m ap pale w pou ti vagabon sa. On ti malfrendeng li p ap regle anyen, li p ap leve lou, li p ap leve lejè. Ou rete la nan mouda l kounya sista m ansent pou kiyès pou galanzo. Antouka sè m nan wè. Da ou wè sa, djòl mwen deja long. Ou wè pou djòl mwen pa pi long ke jan li long nan, gon sèl grenn bagay ou pral fè la montre m. Pitit sa ou pap ka kenbe l non. Oh sister, kòman m pap ka kenbe l la? Kijan ou pral fè kenbe l? A kisa ou pral okipe l? Kiyès ki pral okipe l pou mwen menm ki pral okipe l? Oh papa l la pa pral okipe l? Sa papa l ap fè pral vòlè pou l okipe l? Yon jenn gason tout jounen se mache nan lari a li pap regle, li pap travay, li pral okipe yon pitit pou ou. Antouka sè m nan da e pa yon pitit w ap retire. Da yon boul sann li ye. Pou moman sa la yon boul sann li ye. W ap jis bwè yon bagay pou fonn boul sa. Ou tande sa m di w la? Oh, men fò m mete l okouran, bon. Ki bon, okontrè, l pi bon toujou paske l poko konnen an pou tou fè sa. Li pa bezwen menm konnen menm si sa rive. Ay, men sista fò m ta di l sa. Ah bon? Fòk m di l sa. Antouka mwen m pa kanpe avè w. Ou wè dosye sa m pa kanpe avè w. Dayè m te konn pale w. Dayè ti vagabon p ap travay, menm si w te avè l ou te sipoze pwoteje tèt ou. Kounye a gade sa k rive w. Mwen menm m di w ou p ap kenbe l non. Ou p ap kenbe l. Desizyon m kanpe sou desizyon w, ou p ap kenbe l. E menm si w ta anvi kenbe l, e pa nan kay sa la w ap kenbe l la. Sèl sa m ka di w. Men malè konn rive tout moun. Malè konn rive. Menm si w pwoteje w pwoteje, men yon jou malè a ka rive. Yon jou malè a ka rive, enben a pa sa bon pou ou. Antouka men m di w, di m kisa w ap deside mwen menm pou m al achte yo pote ba w, ou pa menm bezwen di ti vagabon lan sa. Dayè al di l sa l p ap menm gen kòb pou l ba w pou w achte yo menm nan. M ap di l sa. Sèl desizyon l pran, m a konn sa m ap fè. Wè m kite la pou w tande, al reflechi sou sa m di w la. Epi sa m di a m fini avè l. Se yon lòd m pase w, e pa menm yon bagay m di w, yon lòd m pase w. Bondye papa, sa m pral fè. Men sa m di pou m pa entegre grann sou sa. E m pa wè mwen m kal fè yon bagay konsa dèyè tou san ke l pa konnen. Fòk m di l sa. Si l ap pran, si l ap pran an chaj de sa pou l pran, si l p ap pran tou, lè sa m a konn sa m ap fè a. Oh Jezi, an pwoblèm mesye. m aprann ou cheri, sa w gen, figi w fennen konsa, bon sanble yon moun ki tris anpil. M gen yon pwoblèm, Dener. Ah, pwoblèm? Ki pwoblèm cheri, ou konnen. Se pou sa nou la, pou n ka soutni lòt lè gen pwoblèm. Pataje pwoblèm nan ansanm avè m cheri. Mwen bon m ap poze m. Non, m pa konnen m ap pran sa. Se jis, m ta di ke mwen ansent. Ouf, ou ansent cheri? Wi, wi. Pou tout efò nou fè pou sa pa rive cheri, kòman bagay sa fè rive cheri? M pa konnen men w konnen malè rive nenpòt moman. Waaw cheri, m pa t janm atann a sa non. M pa t janm atann yon malè konsa t ap rive nou. Ou konn ke ni ou menm, ni mwen menm, nou pa prepare pou sa. Mwen se manman m k ap bay mwen. Mwen se sè w. Si w konn sè w ye, sè w k ap ba w tout sa w bezwen. M santi m nan chòk la cheri, paske bagay sa rive. Paske m pa t janm atann a yon bagay konsa. Wi men m konnen sou kont manman w ye, mwen sou kont sè m, men antre mwen menm avè w nou ka chèche yon bagay pou n fè epi pou n ka jere sa. Cheri, ki bagay nou pral chache pou n fè? Yon lekòl m ye cheri w ap chache bagay cheri. E men fò n chèche yon solisyon. Se yon bagay m te di m p ap janm fè cheri, e bagay kòmsi. Sa m ta di w la, sa m pral di w la cheri, m pa vle kòmsi w ka fache men se li menm m ka di. Cheri, kòm ou fenk ansent e avè m, yon sèl solisyon ki genyen, e m panse ke sa pa gen danje ladan l. E si w fè avòtman cheri? Jan w tande l cheri, w ap fè avòtman, w ap jete timoun nan. Ou serye a sa w di a? Wi cheri, nan ka sa se sèl solisyon mwen. Kounya pou m ta ansent premye pitit mwen epi w vle pou m retire l? Cheri, e kisa w vle pou n fè? Kòman kisa m vle pou n fè? Chaje bagay. M lekòl, m sou kont paran m, ou menm se sou kont sè ou ye. Chaje bagay nan lari a, nou ka chache yon bagay pou n fè epi n ap okipe pitit nou. Se paske m pa wè sa m pral fè a ki fè m di w sa cheri. Si m te wè yon bagay nou ta pral fè, m pa t ap janm di w sa. Ou pa vle oubyen ou pa wè? M pa wè. Ou pa wè? Men m pa t janm panse sa pou ou non. M pa t janm panse ke si m ta rive ansent pou w ta vin arive di pou m retire l. M pa t pran sa. Men m pa t ba w sa tou. Sa m ale. E ki sa m di w la? Ou mèt rete a desizyon w, mwen pran desizyon pa m, ok? Ah cheri, poukisa w konplike bagay yo konsa? Kèt mesye, m ale pa avèk pèsòn vre non. Pou tout pridan nou fè pou bagay sa pa rive non, yon sèl kou nou rive. Kounya la, depi m nan sèl grenn souf mwen. Men Rosine di l pap fè sa di l fè. Antouka, m ap tann apèl li. Kòman w ye? Ban m ba w. Lakay mwen m sòti la wi. Kay m pa t la. Kote w t ale menm? M t al fè yon bagay nan lari a la. Ah, m wè w sanble yon moun ki gen pwoblèm wi, sa k pase menm? M chita la. Pale avè m non sis, sa k gen menm? Ah. Franchman, bagay sa tèlman pote m ale. Kisa l ye la menm? M panse w ka pale avè m mezanmi. Sa w genyen? Pale avè m. Ah! Pou m byen di w, se ansent mwen ansent. E. Kòman w ansent la? Franchman, mwen pa konn kòman erè sa fè rantre m paske franchman, m toujou pran prekosyon. Talè, ou ansent pou ki moun? Oh, pou mennaj mwen cheri. Pou ti patnè ou t ansanm avè l la? Wi. E li menm sa l di w? Ah, m sot kote l la, m di l sa. Li pa ban mwen bon repons menm. Ki repons li ba ou, di m non? Bon, repons li pou m ka retire timoun nan. Kòman pou retire l la? Retire l la p ap bon. E mwen m pa vle sa tou. Ebyen, se pou sa menm m pa vle. E pa premye pitit li pral genyen? Wi. Monchè, fò w chita pale ansanm avè l, rakonte l. Pase imajine w, al jete yon timoun, li p ap bon pou ou. Bon, li menm tou m konnen li pa panse a sa. E lè m vin di sè m nan sa tou, e menm bagay la sè m nan di m tou. Menm bagay la? Wi. E sè w la, sa l gen pou l wè nan sa? Li pa gen anyen pou l wè nan sa non. Pale ak patnè an, remete chita. Pou m byen di w sista, m ansent. Sa w di la, ou ansent? Son manman m pa t panse sa. Ou ansent e kòman sa fè rive w? Ebyen ou konnen, lè malè ap rive w, ou pa yon moun ki konnen lè malè ap rive w. Si m te konnen malè t ap rive m, m t ap fè yon jan pou m epanye sa. Men ou konnen sis fò w pwoteje tèt ou. E ti patnè a sa l di w menm? Ah! Sòt kote lè l pa ban m yon bon repons menm. Kòman l pa ba w bon repons lan? Pitit la e pa pou li l ye? Wi. Men l te dwe antann ansanm avè w. Se sa li menm li di m. L fè m konnen ke se sou kont manman l li ye. Bagay sa yo, sèl meyè solisyon li wè pou mwen se retire pou m retire. Men ou pa ka retire pitit la non sis. E sè w la, sè w la konnen? Sè m nan konnen, men se menm sa l di m tou. Paske m pa kwè sè w la ta di w yon bagay konsa. Ebyen kounye a koze sou kont li m ye la tou, lè m vin di l sa, li te bon, li te menm di m pou m pa t al di misye sa epi pou m te ka, li t ap lache bay pou mwen. Monchè sista, yon ti konsèy m ka ba ou, eseye remete chita pale ansanm avè l. Paske gen bèl bagay nou ka fè lè vi a pa fini fini pou nou son timoun. Mete tèt nou ansanm, pran imilyasyon epi pou nou fè pitit nou, pou nou reviv ankò. Lavi a pa fini sista. Kòm m fin bay notis la e sa ka pa tèlman rete men m ap tann de twa jou yo pase epi m pral lòt kote l ankò m chita pou m pale avè l. M swete tout bagay pase byen wi. Bon, paske vrèman vre m pa vle arete timoun nan men m pa aksepte a sa. Li p ap bon pou ou. Franchman.